Hey guys, jodi a mwen avèk madam Yvonise Auguste ki son manbo. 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 Manbo tout tan. Manbo tout tan. Ban m di w, m te toujou panse manbo yo lèd. M ap konfese. So, paske lè m ap grandi m te pè yo. Epi kounye a m pase yon weekend avè w, m ap reyalize ke gen bèl moun, edike, tout bagay. Se te petèt menm fason lè m te rankontre moun dread. M kontre nan mitan yon dread k ap, bann dread k ap ekri pwezi, k ap ekri. I'm like, wow! Pale m de kijan w vin manbo. E mwen remèsye w Johnson dèske ou ban m opòtinite sa pou m fè yon ti pale avèk tout ekip ou e sitou lè kretyen. Paske gon bagay ki rive nou nan vi nou, se ke an Ayiti sitou klivaj relijye yo separe nou. Kòmsi entèpretasyon de doktrin, entèpretasyon de vèsè biblik, e ansèyman ke nou resevwa legliz, nan fanmi nou tou, fè ke nou dyabolize e yon, e de gwoup nan sosyete a, epi nou deyifye de gwoup. E sa, li vin kreye mezantant lan ke jodi a mwen menm avè w nou la pou n goumen kont li. E se la pwen de rankont nou. Sa k fè mwen menm avè w nou la pou n goumen kont li, se paske ou renmen Ayiti, m renmen l tou. E anvan tout bagay, mwen avè w nou se Ayisyen. Se premye bagay ki pou fè ke nou youn renmen lòt. Alò, kounye a m pral reponn kesyon. Yon manbo, e fò m di w mo manbo an, se nan yon lang ke yo, ki konstitye sa nou rele leksik vodou ayisyen an, e paske gen plizyè lang ki fè leksik lan, e lang sa rele Kikongo. Kikongo. Nan lang Kikongo a, manbo vle di rèn. Men poukisa mo manbo a vini, piske l pa t la avan? Tout lè nou fèk kite lesklavaj, nou fè vodou ayisyen, paske gon diferans, gen le vodou ayisyen. Le vodou inivèsèl, men gon pati ladann ki rele le vodou ayisyen. Sa vle di tipikman pa nou. Oh, wow. Ebyen, le vodou ayisyen, poukisa? So, vodou Benen an pa menm jan ak sa Ayiti a? Non, w ap jwenn yon similitid. Men pa nou an li menm, li pral chita, pa bliye, li dekoule de lesklavaj. Li gon pakèt bagay li pral teni kont de yo ke petèt lòt vodou yo pa teni kont de li, e se sa ki fè fòs li. Fòs pa nou an. Paske nou pral pwize nou nan seri de bagay, nan istwa nou, nan vi d'esklav nou, nan vi de pèp nou, pou nou anrichi l. Ebyen, e avan ke nou te deklare tèt nou manbo, yo te rele nou woubòn. Woubòn nan, jan m te pale avè w de mo hou an deja, mwen di w ki vle di Dye. Dye. Se le bwi ki a tou kreye. Li fè pati de van, wou, li fè pati de dife a, wou, menm tranblemanntè a. Tè, tout bagay. Se sèt fòs ki a tou kreye, se li menm nou rele wou an. Ke ou menm ou rele Dye a. Ke mwen menm mwen rele Granmèt. Ke lòt moun rele Ala, e yo ba l plizyè non. Ok? E wou an, epi bòn nan ki vle di sèvant. Nan lang fon. Ala m pale w de de lang la. E lang fon, bòn nan vle di sèvant. Ou menm pèsonèlman, kijan w, èske w te fèt vodou? Èske w fèt manbo? Non, m pa fèt manbo. Alò, m te vle di w, alò, poutèt lèzide, lè prejije, lèzide, ebyen, moun yo vin pa vle yo rele yo bòn ankò, paske yo, bagay sa yo, yo diminye moun twòp, epi yo chwazi manbo. Manbo. Alò, se pou w ka konprann. Ok. Alò, kòman m vin manbo? Alò, fò m di w ke mwen menm, mwen te gen yon edikasyon kretyèn depi m fèt. Ok. Nan de relijyon diferan. Ou fèt nan legliz? M fèt katolik. Ok. Mwen kominye, konfime, batize. Ok. M resevwa tout sakreman sa yo nan legliz. Epi, men m gon bagay ki t atire m. M gon zanmi lekòl, li prèske toujou an trans. Nou te gen menm laj, 8 an. Men li prèske toujou an trans. An tèm de kisa? Tankou moun ki gen lwa? Ki, bon, ki gen yon, ki posede pa espri. Men li menm se pwotestan l te ye. Ok. Epi, kòm li pwotestan, yo di l gen le Sentespri. Ok. Egal, moun sa a, e se te, li atire m. Ok. Se avè l m pale plis, li te pi gran pase m tou. Se te de bagay espesyal, ou konnen kay mè ou gon tranch daj, men gen ou gon seri de timoun espesyal sou Duvalier, paran an te kite peyi, timoun ki te nan kache, yo te oblije pran yo lekòl a laj pou yo fè klas. Ok. Egal, dam nan, m pa janm bliye non l, li te rele Yolande Louis. Ok. Sa m ap di w la, m te gen 8 an. Waw. Men se li menm ki t atire m. Atraksyon an te, Ki atire m. Ok. Epi, Lespri nou te konekte. Lè l wè ke tout tan m avè l, m toujou ap poze l kesyon, bagay, kesyon timoun, sa k ap pase nan tèt. Epi li di m, nan legliz li mache a, yo pral fè yon kwazad, li envite. Epi m ale m di manman m sa. Men kòm manman m, pa bliye m di w tou, a laj de 8 an, mwen fè yon rèv. E rèv lan, se rèv lwa. Se yon rèv, e pa bagay timoun. Se yon rèv kankou yon rèv granmoun ke yon timoun viv. E lè m esplike manman m rèv la, piske manman m sòti nan yon fanmi kote yo sèvi lwa e ke li menm li pa vle sèvi lwa. Li wè ke se yon danje ke rèv sa ye pou mwen. Paske li wè yo reklame m. Ok. E mentenan li pouse m vè le pwotestantis. Se manman m kòmsi ki ankouraje m, m mèt al nan kwazad la. Legliz la pa t twò lwen al lakay nou. M ale, m ale plizyè jou, epi m di manman m m ap konvèti. Manman m dakò pou m konvèti. Sa vle di se yon desizyon ke m pran e a mon âge, de yon bagay ki atire m. Sa ou panse ke sa ka pèmèt ou gen menm bagay ou wè tifi 8 an genyen ke ou te renmen ke ou ta genyen an tou? Oubyen ke ou santi nan ou genyen? Mwen vini genyen. Yeah. E mwen vini, e se nan legliz, kòman yo rele sa? E Corps de Christ? Non, m pa t Pannkotis? Pannkotis. Ok. Se yon stasyon de legliz de Dye. E ou konn se la Pannkot yo ye, yo menm yo gen, yo pale an dotre lang. Yo pale an lang, yo gen lespri. Fè jan de bagay sa. Epi mwen rantre nan sa. Se konsa ke mwen menm mwen vin pwotestant. Ok. Epi lè m gen 11 an, misyon Corps de Christ la rantre an Ayiti. Yo kontakte papa m. Papa m renmen doktrin nan. Epi nou ale ladan. Ok. Nou toujou gen trans, pale an dotre lang, etsetera. Men se trans lan vrèman ki enterese m, ki atire m. Ok. Paske lè m al nan yon lòt legliz ki pa gen trans lan, m pa santi m alèz. Nèg tankou m yo nan Batis. Wi, nan Bon, kounye a m wè pastè m yo pale lang tou. So kolo, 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 bo, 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 bo. Bon, epi, ou konprann, e se konsa ke mwen menm mwen grandi, sa vle di de 8 an a 23 an nan pwotestan. Ok, wow. Men tout pandan vi sa yo, m toujou ap fè de rèv ke m pa t ka entèprete. E m sonje lè m gen 15 an, m fè yon rèv, m reve yon abitan k ap bagay yon al ap boure yon chan. Epi mwen m chita anba yon pyebwa, m ap gade l. L ap pase avèk ti kabwèt li, yon bèf ap mennen, l ap voye grenn li konsa, epi, men chak kou l pase, l koupe m je. Jiskaske m mande, men si m pa gen anyen avè w, poukisa w ap koupe m je? Li di, m ap travay di, ou menm ou ret chita. Ou ta met men w nan pat la tou. Nan pat la. E se konsa ke mwen menm, e rèv sa a m kenbe l. Men, gen yon seri de lòt rèv ankò, ou konprann? Pa egzanp, premye tretman m, m te pwotestan lè yo montre m li. Wow. Yeah, m fè premye tretman m a 16 an. M pa vle videyo m yo twò long, so, e, m konnen. Alò, se konsa ke mwen menm, tout cheminman sa a pral mennen m vè le vodou. Ok. So, e, m kirye. M ap poze yon bann kesyon sou entènèt. Moun ap joure m. Kisa vodou ye? Èske vodou se yon relijyon? Èske se yon sektè oubyen se yon kominote? Si nou ta redui vodou a kòmsi nou ta di l se yon relijyon, n ap minimize l. Ok. Sepandan, li se yon mòd de vi ki gen relijyozite l. Sa vle di li gen ses principes religieux. Ou bann gwo mo w ap mete la, wi. Se yon mòd, vodou se yon mòd de vi ki gen yon pati relijyon ladan. Wi, li gen relijiozite, tout mòd de vi gen ansanm de kwayans yo, e menm bagay avèk vodou a. Egal, ann Ayiti, puiske yo pa kenbe vodou a kòm mòd de vi, men yo kenbe pati relijye a. Men nou plis di li se yon spirityalite, paske li pa dogmatize, li pa gen entèdi, menm jan avèk relijyon kretyen, li pa gen kòmandman moun fè. Ban m kèk entèdi, ban m kèk entèdi vodou a pa genyen. Pa egzanp, nou pa entèdi pèsonn kòmsi jan oryantasyon seksyèl, pa egzanp. Sa vle di, yon masisi, yon lèsbyèn ka vini, vodou a p ap gen okenn pwoblèm avè l. E li ka oungan, li ka egzèse sasèdòs li. Ok. Paske se pa sa ki enpòtan pou nou pa jije. Men menm lè 10 kòmandman gen entèdi ladan. Pa egzanp, li di ou pa ka, menm si m ta byen renmen koze a madanm ou frè m, 10 kòmandman di m pa dwe koze, m pa ka pran madanm zanmi m. Non, sa se prensip inivèsèl, se pa entèdi, se yon prensip. Ok. Paske entèdi a, se si w pa ta fè l. Si lè w fè l, yo te pann ou, yo te ba w sanksyon. Ok. Men se de prensip ki reji lavi ansanm. Ok. E se yo nou rele les principes universels. So vodou a pa gen entèdi ladan? Non, nou pa gen, men nou chita sou prensip inivèsèl. Ok. Sa vle di yon moun ki chwazi, pa egzanp, pran yon fi, yon fi ki pran yon fi, yon gason ki pran yon gason, ou konnen ke nòmalman ou nan sa yo rele contre nature. Ok. E contre nature, se pa nou menm ki jije w, se lanati ki pini w. Se djòb ou ak lanati. Wi. Ok. Si l jije pini w, li pini w. Si l pa pini w tou. Tribinal la, li nan men sa nou pa wè a. Ok. E se li menm ki ba w santans ou. Men w konnen ke lè w fè sa yo, ou pran wout sa, li gen konsekans. Gen konsekans li yo. E menm jan li gen konsekans, gen konsekans pozitif nan tout bagay, gen konsekans negatif. E gen konsekans sosyete a tou. Wi, men negatif la se sosyete a, e se jan y ap dekri yo, jan pitit ou demen repwoche w, eksetera. Se de bagay ki pral fè w regrèt demen. Ok. Epi nati la k ap ba w santans. Ok. Ok? E egal, li, jan m di w lan, kòm espirityalite, ou lib So, de mennen èske, espirityalite. Now, ban m poze kesyon an pi byen, èske w ap di m vodou a se yon sektè oubyen se yon kominote oubyen yon relijyon? Paske Aristide, prezidan Aristide te fè l yon relijyon. E m pral di poukisa, vodou a, li se yon kominote, li pa sektè. Ok. E nou pa vle pale de sektè non pli. Ok. Le vodou se une communauté. Poukisa? Se paske vodou a chita sou sa yo rele les valeurs familiales. E l pran yo nan tout kategori. Paske y a la famille nucléaire ki se ou menm, madanm ou, pitit ou, epi lòt moun, tonton, bon, Èske se sa k fè lè yon moun nan vodou le pli souvan l rele de moun papa? Wè, paske kounye a li vin nan yon fanmi espirityèl. Papa Loko, papa this. Papa, alò, pi devan, nan yon lòt entèvyou, n a pale de papa Loko, de papa. Eskize estipidite m, paske w ap pale a yon nèg ki leve pwotestan nèt, k ap eseye konprann. E mwen menm, se wòl mwen pou m fè w konprann. Thank you. Egal, egal, e, alò, kòm li chita sou fanmi, ou konprann sa m di w lan, gen plizyè tip, gen la famille élargie, paske nou gen yon vizyon du monde, pou nou menm, le monde se yon gran fanmi. Tout moun se frè a sè. Ok. Sa, se li menm nou wè kòm fanmi elaji an. Epi, kounye an, nou genyen fanmi espirityèl la ke nou rele fanmi fèy. Papa fèy, pitit fèy, manman fèy, ou pa konprann? So, nou konekte ak nati la. Doktè fèy, wi. Se nati la. Ok. Sa nou depann, se entèdepandans nou avèk tout sa nou pa wè. Esplike m yon bagay. Tankou m rantre nan yon peristil la, m konn tande plezans, y ap di onsi, ou se yon onsi kanzo. E, ki diferans, tankou mwen menm m konnen lè m antre nan yon legliz, m gen pastè a. Epi w gen fidèl yo? Non, non, m gen pastè a, m gen manm komite yo, m gen gwoup dam nan, m gen dyak la, m gen nèg ki ranmase ofrann nan, m gen trezorye a, m gen tout bagay yo. An nou di m rantre nan yon peristil, by the way, m poko rantre, m rantre nan youn yon fwa. An nou di m rantre nan yon peristil, kisa m ap jwenn? Kijan òd la ye? Kijan l òganize? Gen oungan, si se yon gason k nan tèt perisil sa, oubyen manbo a. Ok. Men oungan travay avèk yon manbo kay. Ok. Ou, sa vle di ou jwenn oungan, ou jwenn manbo kay la. Manbo kay la ka madanm li oubyen l ka pa madanm li? Li ka pa madanm li. Ok. E li gen dwa sè l. Ok. Li gen dwa yon kouzin li, yon moun ki sòti nan menm bitasyon avè l. Ok. Men, C'est un fait que yo montre w ke gason toujou bezwen yon fanm. Ok. Ok, e. Men èske l menm jan pou fanm nan? Èske fanm nan bezwen, toujou bezwen yon gason? E sa fè si fi a se yon manbo, li gon houngan kay. Ok. E li vice, paske sasèdòs sa pa chanje. Ok. Li jis se jan ki chanje, ok? Ok. Epi lè w fin jwenn sa, ou jwenn yon konfyans kay. Sa se yon moun ke houngan an li menm fè tout bagay avè l. Ok. Epi ou vin jwenn badjigan an. Badjigan an, se de mo. Badji ki se kay lwa, epi gan ki se sèvitè. Li menm se li ki okipe de maintenance, de tout bagay anndan peristil la, l al achte, e lè gon bagay k ap fèt, e pou tretman, l achte pou fèt kay, etsetera. Le badjigan. Lè w Ban m retounen sou badji a, paske la fwa dènyè a m poste yon videyo, mwen wè yon nèg Sen Lwi di Nò ki gon badji lakay li, e ladan m wè anpil lajan atè a. Èske la badji a se sa nou rele yon otèl tou? Non, badji an se kay lwa a. Sa vle di, badji l genyen an se paske se li gon lwa mèt tèt, se la li se avèk lwa mèt tèt la l travay. Epi l fon, li fon kay pou li. E piske l fè mezonèt la rele badji. Kay lwa. Kay lespri. E sa l vle di. Egal, e li menm se la l travay, sa fè w wè lajan yo tout kote. Nou gen badjigan, ann ale ann desann nan lis la. Epi kounye a, lè w kite badjigan, ou jwenn sa yo rele ougenikon an, ke moun yo rele adjènikon an nan langaj vilgè. Adjènikon an, li menm se li menm ki okipe de seremoni kay la. Ladjènikon. Ok. Se, dayè se li ki mennen seremoni yo tou. Ok. Piske se li menm ki okipe de sa. Pratikman li k fè adorasyon nan legliz la. Bon, se sa. Ok. Aprè Oudjenikon ou vin genyen laplas la. Laplas Ginen an se kankou poto kwen kay la. Ok. Wè, li menm, se li menm ki okipe de rityèl yo, de bagay laplas la. Men laplas la, nou erite l tou de Dawome, an lonè, paske nou pral pale de sa nan yon lòt entèvyou. Wi, evantyèlman. Kote nou pral pale, wi, kote, paske yon sèl entèvyou p ap sifi. P ap sifi, yeah. Paske yo pral poze w anpil kesyon k ap fè w tounen. Egal, egal, e laplas kay lan, men li menm se an lonè de Sina Dakò, men ki te konstwi. E ou konn sa yo rele moun ki di w se amenajman vil yo fè, ebyen li se sa ki la fè pou le royaume de Dahomey, Sina Dakò. Alò, kounye an, aprè w fin jwenn laplas, ou jwenn de pò drapo. Moun ki pote drapo. Tout sa se le conseil d'administration du temple. Anvan n kontinye, m vle kontinye nan sa. M se nèg nan sid. M toujou ap kondwi nan zòn, lè anvan w jwenn zòn Aken yo. Lè w kite Kafou Deriso. Toujou gen yon espas devan ke m rele Biwo Nasyonzini an Ayiti. Men chaje drapo devan. Wi. Sa drapo sa yo vle di? Nasyonzini tou nou rele, nou rele yo tou. Sa drapo sa yo vle di? E sa vle di se tout rit ke oungan fè. Ok. Si oungan se sou 3 rit li travay, w ap wè 3 drapo. Si se 7 rit, li ba. Si se 21, w ap wè 21 drapo. Ok. Sa vle di, li menm se rit li travay yo ke l eksprime. Ok, ann retounen. E koulè drapo yo pral di w ki rit. Ok, so ou gen moun ki kenbe drapo yo, ou gen poto mitan nan peristil la, aprè kisa ankò? Poto mitan an li menm, se yon senbòl li ye de relasyon nou, lòm avèk la divinite. Ok. Tout ce qui est divin avè nou, epi poto mitan an fè relasyon. Ok. Li, se sa l demontre. Ok. Li demontre ke ou menm moun, ou pa ka viv san le divin. Ok. Ou pa anyen tou san le divin. Menm jan le divin pa anyen tou san limen. Ok. Paske se ou k pral eksprime le divin. Ok. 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 So, kounye la, ki bò, nan ki zòn kounye la Wonsi a ye, zòn moun sa? Men Wonsi a li menm se kankou ou menm ou di fidèl legliz la, nou menm nou di Wonsi kay la. Ok. Wonsi a se moun ki inisye nan kay la, paske vodou ou pa rantre ladan l san w pa inisye. Pou w pwotestan, fò w met ajenou, yo priye pou ou devan tout moun, tout moun wè ke w konvèti, gen moun ki amize yo ba w gwo kout bib nan tèt tou, pou yo di ke w konvèti, ke w chanje. Ebyen nou menm, Wonsi a li inisye. Èske yon fi ka wonsi tou? Wi, ni fi ni gason. Ok. Ou se wonsi. Poukisa? Se de mo. Youn vle di won an nou tounen avè l, epi si a ki vle di epou. Men nou pran epou a, ou wè m pa di madanm. Wi. Paske gon diferans ant yon epouz avèk yon madanm. Epou a, mo epou a, si n ap mete l an kreyòl, l ap di pran fòm. Li menm li pran fòm Bondye. Ou konprann sa m ap di w la? Wousi a se M ap eseye konprann. Ki pran fòm Bondye. Se pa de bagay ou ban m nan 20 minit lan la. M ap kanpe l nan 20 minit lan pou m ka poste videyo sa. Epi kounye a m ap retounen pou m poze w lòt kesyon m genyen yo. Epi m ap poze videyo 1, videyo 2, videyo 3 petèt evantyèlman kounye a la pou m kapab. M ap pale avèk Evony Auguste. Fò nou veye lè. Wi, fò nou veye lè, wi. Ki wòl ou nan nivo vodou la kounye a isit la? Bon, mwen menm mwen s on manbo, jan m te di l. Men nan echelon an, Ati, m konnen gen Ati. Kòm nou rive a sa yo rele, e nou menm, aprè 86, nous avons créé la communauté vodou, paske l pa t egziste avan. Tout oungan t ap viv pou kont yo. Nou vin fè kominote a, e nan wòl kominote a, nou pran de grad anndan vodou a, nou bay de moun pou mennen kominote a. Mwen menm se gran sèvitè. Ou se gran sèvitè. Nan ki pozisyon ou ye apre Ati a? Bon, alò, je suis le personnage administratif de la confédération. Ati a li menm, se li kwafe tout le vodou ayisyen. Èske m ka di ke Ati a se sa legliz katolik rele pap la? Bon, se pa la menm choz. Paske, tu vois, legliz katolik, yo menm yo fè yon bagay, e fò w sot anba monte. Men nou menm se desann monte. Monte, ok. Ou konprann? Ok. Paske nou fè l daprè lòd. Li pa yon pap, men li se lansyen. Ok. Le plus grand, kot ki ka veye sou sa k pi piti yo. Ok. Li gen yon lòt wòl, li pa gen menm wòl. Kòman rele Ati kounye la? M konnen, kòman rele Se Carl Henry Desmornes. Carl Henry Desmornes. Desmornes ki se Ati a. Li ki ranplase Beauvoir, non, te gen lòt moun ki te ranplase Beauvoir. Beauvoir mouri depi 2015. Ok. Nou te vin gen yon lòt Ati, men li menm, li, nou te destitye l. Ok. Nou destitye l paske li t ap enfreindre les règlements du vaudou. Oh, bon. Ok, good. So, m ap retounen pou m poze w lòt kesyon sou vodou a.